Konviksyon pou chanjman, sa yo. Konviksyon pou chanjman, yon blag li ye. Konviksyon pou chanjman. Apre 10 an ankò mesye, lè l pa ka viv lan sa ankò, lè l tounen gang, n a di konsa, o wi, se sesi, se lòt bon. Paske yon moun p ap ka viv a sa. Yon timoun ka sipoze lekòl. Hein? Hein? Apre sa, l ap pran direksyon vilaj, kòm e Channmas li, l ap pran direksyon vilaj. Hein? Mesye, nou mechan. Nou mechan, mesye. Nou wè sa l ap fè la, yon timoun. 8 an. 8 an, ki laj ou? Mande? 9 an. Ta sipoze lekòl, li poko janm al lekòl yon jou. Gade, gade, gade. Se nèg yo fè peyi a mal mesye. Gen bagay pou moun ta viv lan peyi a. Nèg yo rann peyi a yon ti gwoup moun kenbe richès peyi a an otaj. Y ap byen viv, jounalis ap bòykote. Li pou moun ki ba l. Byen pase. Wi, byen pase, bòykote tou. Bòykote peyi a, byen pase pou patwon yo. Jounalis kraze peyi a. Jounalis kraze peyi a. Jounalis a legliz. Gade yo, y a 80 pousan lan kraze peyi a. E rès 40 pousan oubyen 20 pousan, bon m di 20 pousan. Rès 20 pousan se dwa imen. Jenès la kraze l tou. Non, yo tout kraze peyi a. Bon, e moun sa yo menm m fikse byen. Paske si pou yo te jwenn yon bon direksyon, jenès la pa t ap fè sa y ap fè jounen jodi a la. Gade yon timoun ki ta sipoze lekòl, hein, gade, gade sa l ap fè pou l viv. Depi maten l poko menm manje. Sa e kriz wi li ye mesye. Hein? Mesye sou Aristide, bagay sa pa t fèt konsa. Mesye, antoulèka mesye, nou mechan. Gade kamera piti. Gade kamera. Antoulèka, mèsi.